Ala de koze papa. M pa janm wè granmoun depi lòt jou. Sa ki pase menm? M konnen w pa isi wi mwen. M konn Medou vwayaje avè w wi. Monchè, lwe kin beka tande bat la. W ap pale bon koze nan ki Medou sa? Kilè w sispann joure m? Depi w wè m sou al beki beka. M ap pale ansanm avèk ou w ap vin di m Medou. Ki Medou sa? Enben ok. Ou gentan gen yon lòt fanm la? Sa kòman w ap pale de fanm konsa? Ou pa ka ouvè djòl ou pou pa pale fanm? Se fanm ou fout ye? M konnen w renmen fanm. E sa fè m ap pale w de fanm nan. Saloprez. Se fanm ou ye? Enben ok, ok, pa joure m, m kanpe sa sou sa. Pou bagay k ap pase nan zòn nan la, ou konn ta gen ka, se de sa w ap pale. Oh bon, m pa konn anyen k ap pase nan zòn nan. Ou pa konn anyen? Ah, m konnen mwen m p ap soti, ki m ap fè konnen sa k ap pase nan zòn nan? Ou pa tande. M pa menm jan avan, m pa pede mache. Se fèmen djòl ou. Si w pa ka pale, fèmen djòl ou. Ou pi mal ke jounalis ou menm. Ebyen, ou pa konnen se yon jounalye m ye? Ou pa t konnen? Enben ok, jounalye, di m sa k ap pase a non. Ou pa konnen Djelere pran machin? M tande li pral Mestik, l al pran machin sou lanmè a. Manti. Machin fè aksidan ansanm avèk Djelere. Kounye a la, zen pete. Madan Djelere tonbe rele, se mwen menm kounye a la k ap mache nan tout zòn nan. M gentan pase kot Mèki Lewa. Ou konnen m te gen ti pwoblèm avèk li. M rezoud sa. Kounye a, pou n fè yon rasanbleman entènasyonal. Ou konnen, se mwen menm k ap mache pran ti monnen nan men moun yo. Sa w gen ou mèt bay li. Pou nou fè yon file. Sa w ap, kòman M te voye Djelere al sou lanmè pou mwen. Kòman w te voye Djelere al sou lanmè? Bon, nonm nan mouri, yon nonm te nan yon zòn konsa, t ap fonksyone, fyèl li pete, enben ou k pete fyèl nèg la? Sa k koute pa ou k voye l al mouri la? Mwen k voye l al mouri, nan kisa m voye l al mouri a? Lanmò m ye? Ou pi mal ke lanmò. Se mwen k machin nan? An Djelere mouri la sou lanmè? Fyèl Djelere pete! E sa k fè yo do ban m. An sa fè madanm ni tris konsa? Madanm nan tris. Men sa k plis pwoblèm nan. W ap tande m pitit? Pandan m kouche, m wè sa nan dòmi wi. M kouche konsa, epi m wè yon gwo chat mawon k ap soti nan gran bwa, k ap vin jwenn mwen. Men lajè machwè chat mawon sa. Dyab ou ye k ap vin jwenn ou? Èske m esplike w non pitit? Chat mawon plane anwo m. Baw! Chat mawon an vale mwen. Tou an kè. M pa kraze anndan vant chat mawon an non. Epi m soti nan mouda chat mawon an plop. Depi lè m pase nan maten. Sa se timoun lekòl wi. M ap esplike w wi. Pa gade mwen non menm. Sa w genyen? Ou konnen m renmen gade. Sa w genyen w ap kale je w sou moun konsa? Pale non, pale. Mwen frèt non. Lè m antre anndan vant chat mawon an, m floup, m soti nan mouda chat mawon an. Flap! Fanmi chat ou chat pa w, antre w soti. Je m klè. Lè je m klè a, m tonbe rele, m ap rele nan dòmi. Nan demen maten, yo rele m yo di fyèl Djelere pete sou lanmè a. Enben se sa k fè m di yo. Se sa k fè m di yo, bon, se sa m toujou di moun sa wi. Lè ou pral moute yon machin, fò gade figi chofè a. E Djelere pran machin, li moute sou lanmè a, aksidan fèt. Moun konn moute machin sou lanmè? Kòman moun pa konn moute machin sou lanmè? Sa w ap esplike la? E ka ou ye ou pa konn sa w ap esplike a wi. Lè w al gen lekòl pou sa. Lè w al lekòl yo montre w lekòl la. Kot lekòl sa ye? Ou pa konn lekòl la? Ou pa konn lekòl la se sou gran ri a lekòl la ye. Nan men lekòl sa gen lè ou k fè l? Se pa mwen nan k fè l. Men gen pwofesè pou sa. A men ou pwofesè la? Ou konèt. M di timoun yo, lè n ap moute machin fò nou gad figi chofè a. Ou konèt? Fò nou gad figi kounye a, ou al pran machin pou al Mestik. L ap prese moute, li pa bezwen gad chofè. Li pa gad chofè a. Kounye a la, m tande l nan rive l sou lanmè a, aksidan. Yo di, epi yo di m se aksidan, se pa gwo bagaj non menm. Premye fwa m tande bagay sa, se yon mekan, se yon mekan k ap vini. Ou konèt? Pandan mekan nan ap vini, gon lòt machin. Ou pa konn sa w ap di a, di m yon lòt pawòl tande. A, m pale w, men ou pa konnen m ap esplike w koze w ap pale. Mwen m pa konn sa w ap di m nan. Pandan machin nan ap vini konsa sou lanmè a, epi gen yon lòt bekan, epi chenn bekan nan tonbe. Ki bekan sa sou lanmè sa mezanmi? Ou pa sou tè a non ou menm. Ou pa sou tè. M pa sou tè a. Ou pa sou tè a. Ou pa wè m pa sou tè a vre? Si w te sou tè ou t ap konnen sa m ap di w la. Avèk bagay sa w ap di m nan ou wè m ka sou tè? Paske m ap esplike w yon bagay, ou tonbe nan lòt koze. Lè m di sa, e se chenn bekan ti gason k pa grese, epi pandan chofè a fè yon kout volan konsa, m ap gade w wi. E ou te wè grès ba li ou menm? Ta sanble se yon reken l ap epanye. Pandan l ap epanye reken an, epi chenn bekan te gon si eleman. Kijan w te fè wè bagay sa ou menm? An monte sou lanmè a tou? Al Pekin BK tande patnè. E sa k fè m di w konsa gade Djelere al mouri sou lanmè a? Paske m ap pale ansanm avèk ou, w ap pale m koze konplike w pran. Monchè al Pekin BK tande patnè. Ou pa konn sa w ap di a. Sa k pi enpòtan an, se mwen menm, e m t ap pale ansanm ak madan Djelere, se mwen menm, ou konnen n ap fè yon rasanbleman, e n ap fè yon veye. Men yo di chak ti monnen yon moun ganyen, e pou yo bay li. A men ou plen lajan, ou ka fè veye a pou kò w menm. Paske m panse se t yon bon timoun ou te ye. Gade kò w. M pa gen kòb pou veye mwen menm. M ale. Enben fè wout ou. Fout fè wout ou. Fè veye w pou kò w. Enben m ap tann ou pou w al manje diri a pwa. Sa fè se yon grenn, yon grenn. W ap manje nan afè m. Pa gen pwoblèm. Bann marasa dosou dosa k ap mache non. Cheve nan tèt li tankou se mouda palmis. Bann ti kalbas 100 kòn. Ban m fè isi.